Mezanmi, Izo prepare. Chèf gang Vilaj de Dye a, misye te di l ap pran Ti Magali, ebyen misye te sou wout pran Ti Magali tout bon. E w pral sezi wè la a, preparasyon ke Izo li menm li fè pou l pran Ti Magali. Hehey! Anpil moun pral sezi lè w wè gwosè aksyon sa a Izo li menm li met an plas, gwosè aksyon sa a ke Izo ta pral mennen pou l pran cha Ti Magali a, medam mesye. Heyy! Antouka, ou pral konn tout detay paske nan videyo sa a, m pral di w tout bagay. Menm jan avèk moun nan Latibonit. Wè moun ti rivyè Latibonit yo, moun sa yo son masuife y ap moute. Paske nèg sa avyon yo debake la a, a chak fwa lapolis fin fè operasyon, ebyen nèg sa yo desann se rache yo rache moun, se fann yo fann moun. Si w t ap mache, fon ti kanpe, e si w te kanpe, ou mèt kwè m, fon ti chita, m pral vin ba w detay. Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou ITV 5. Ebyen medam mesye tande non, nan zòn Vilaj de Dye, bagay yo pa fasil. E n ap tou di lapolis, n ap tou di lapolis sa, si l te menm panse fon operasyon nan zòn Vilaj de Dye, pran anpil prekosyon. E fòk yo byen planifye nenpòt operasyon ke yo ta panse mennen nan zòn Vilaj de Dye, medam mesye. Paske Izo la a, Izo prepare yon pakèt kamera sofistike, yon pakèt kamera wo nivo, pou yo kapab gen kontwòl nenpòt operasyon ki ta panse mennen anndan Vilaj de Dye, medam mesye. Gon pakèt kamera la, Izo gon kamera ke li enstale nan antre Vilaj de Dye a. Yon kamera 60 degre ki pèmèt li wè tout pòtay Leyogàn, medam mesye. Ok? Ki pèmèt li wè tout pòtay Leyogàn. E son kamera ki gen gran ouvèti, ki pèmèt li wè tout kote. Ok? Ebyen kamera sa a, li nan antre Vilaj de Dye a. E Izo enstale yon pakèt, e sa ki sou tèt penitansye a, nou wè ki bagay sou tèt prizon yo, kote polisye yo konn kanpe a. Ebyen Izo li menm, li gen plizyè konsa anndan Vilaj de Dye medam mesye. E Izo enstale 2 nèg la a avèk gwo zam fann fwa nan men yo. Sa vle di nèg yo yo menm, yo prè pou yo kanpe anlè, ouvri kout bal sou lapolis medam mesye. Bagay yo pa fasil ditou. Izo gitan rive nan nivo la a, se pa bagay jwèt. Nenpòt operasyon ki ta panse, si lapolis pa gen elikoptè pou l mennen operasyon la a, li p ap fasil. Ok, nenpòt operasyon ki ta pou mennen anndan Vilaj de Dye la, fòk li ta gen elikoptè, fòk ta gen bon dwòn, e fòk lamarin li menm, li ta sou lanmè a. Paske Izo li menm, li gitan prepare tout plan evazyon l apre li fin pran nèg polisye yo menm nan zatrap ningo sa. Ok, apre yo fin pran polis yo nan zatrap ningo a, Izo li menm li gitan prepare tout plan evazyon l, l ap pran lanmè paske Izo gen plizyè chaloup ki kanpe sou dlo a. Ok tande wi, Izo gen plizyè chaloup ki kanpe sou dlo a, nenpòt operasyon ki ta mennen jan sa konn fèt anndan Vilaj de Dye la, anpil polisye ap mouri e Izo ap sove. Ok, e Izo ap sove medam mesye. Antouka medam mesye, bagay la pa fasil ditou. Lè m jwenn enfòmasyon sa m tranble tankou fèy bwa. Ok, m tranble tankou fèy bwa lè m jwenn enfòmasyon sa. Ok, lè m jwenn enfòmasyon sa m tranble. M ap mande kòman Izo fè antre avèk bagay sa yo anndan peyi a. Kote Izo jwenn teknisyen pou enstale bagay sa yo pou li? Antouka, bagay yo anpil. Bagay yo anpil nan la repiblik. Antouka, se sa k fè Izo tou te di Ti Magali pou l vin bay yon nwit, pou l kapab wè si Ti Magali li menm li toujou dous. Paske Izo santi l prepare. E m p ap kache di w, Izo prepare tout bon. Ok? Izo prepare tout bon pou nenpòt operasyon ki ta konte fèt la. M p ap pale de operasyon wo nivo, men nenpòt operasyon ki abitye fèt, Izo prepare. Ok, m ap mande lapolis la miltipliye vijilans yo pou yo kapab trake Izo nan nenpòt operasyon yo ta konte fè. Yon lòt bò, ann fon kout pye nan Latibonit. Ebyen nèg Latibonit yo la, nèg sa yo ap frape, ap frape fò. Ok, nèg Latibonit yo ap frape fò. Lapolis mennen plizyè operasyon. Ebyen apre lanmò Golyat, se moun k ap tonbe. Chak jou 4, 5 moun rache. Se moun k ap tonbe anba raje a. Ebyen nèg sa yo, sa yo fè? Yo gade videyo yo, yo gade tout pandan operasyon t ap mennen, nenpòt moun yo wè k sispèk, nenpòt moun yo te remake nan videyo a, ebyen ou gitan pa la ankò. Se vide yo vide moun atè. Depi yo sispèk ou gen yon ti alyans avèk bandi, pa bandi non alò, avèk lapolis, yo vide w atè. Yo pran w pou toutè lapolis. Ok, yo pran w pou toutè lapolis. Nan moman ke n ap pale la, se moun k ap tonbe, se moun k ap mouri nan Latibonit, medam mesye. Antouka, bagay la tris anpil, men se sa enfòmasyon an. Lapolis pran responsablite yo paske fòk bandi sa yo bay moun souf nan peyi sa, medam mesye. Mèsi tout moun, rete konekte, abòne avèk paj la, n ap tounen pou yon lòt videyo avèk plis enfòmasyon.